Sa w gen? Apa w gen zam kounya? E pa ou sa m te kwaze nan forè a tou dènyeman an, ki te di m ou inosan an? Ebyen w konnen m, ti tonton. Sa pwouve m ke forè a pa gen inosan ladan l. Epi, desann zam ou an. W ap desann zam ou an. Kòman pou m desann zam mwen an? Si w pa vle m fè dlo kò benyen kòlè, desann zam ou an! Fout! W ap fè m desann zam? O! O H! Ban m di w yon bagay trè byen. Ou wè m sou wout mwen, ou detounen m sou wout mwen. E bat pou m pa pete tèt ou la. W ap w ap pale de fou a? Prete m zam ou, silvouplè. Talè, kisa w di la? E pa zam ou mande m prete la? Ou konnen m pa ka blo w. Ou konnen m fen e byen. Yo, di m sa k pase w, baz? Baz, on vye vagabon! Misye vin fin kouche byen kouche menn. Epi, li pran kòb li l ale. Oh shit. Kounye a la pou m kite l ale konsa? Fò m gaye kaka misye jodi a. Sa vle di e bouzen w te ye la? Kòman li pran kòb li l ale a menn? Shit man, kote kot misye fè? Non, ou wè misye sa, se mwen k pou jere l. Oh shit man. Ok, kisa w vle m fè pou ou la baz? W ap just prete m zam nan, sa sèlman m vle w fè mwen. Yo, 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 ban m di w yon grenn bagay be. Wè zam sa? Baz, m pa ka lage l nan men w konsa be. 2 minit wi. Shit man! 2 minit sifi pou m jere sa. Chachou, Chachou! Yo, ou ban m pwoblèm baz. Imajine w, m ba w fè misyon pou mwen, ou pa janm fè l. Epi kounya, jounen jodi an la, men w vin kote m la, se afè de bagay zam w ap vin mande pou m ba ou baz. Shit man! E betiz sa Martine te bezwen fè nan espas lan. Siksè kot Makensa? Bon chèf la, e ou m te kite nan kwen avè li. Makensa! Ban m di w yon bagay chèf la. Semèn sa m pa konprann ou menm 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 menm. Chak lè ou voye m nan misyon, depi m vin la, si m pa jwenn nèg kouche atè a, m jwenn nèg k ap tire nèg kouri. Kòman fè lè w met yo atè a m pa ka jwenn yon grenn nèg pou m tire? 500. Nèg yo e pa stab yo vin stab la vre. Martine fè kou an, men l pa konprann li. E l pran nan kou an tou, li stil pa konprann li. Ban m di w yon bagay. Si l te konn se yon konplo k te rann ke m te sòti nan teritwa, m panse l t ap rele m nan telefòn. E pa prizon l t ap chache ban mwen. E mwen menm, m pa vin la ni pou fè pil pale anpil chèf la. Ou wè m vin la, mwen p ap sot la. Ou mèt ale, ebyen fò m jwenn, fò m jwenn menm. Seksyon ou p ap ka ret la! Non m ap rete. Pou ki rezon ou p ap ka ret la? Sa k fè sa? Ou menm ou sèl p ap ka konbat kont nèg sa yo la. Paske jan m wè w lan la, Ou sanble byen konnen. Demwazèl, pa nan pil literati sa avè w. E swa w desann zam nan, oubyen m pase yon lòt faz avè w. M ta byen renmen w pase nan yon lòt faz avè m. Pou wè, mwen menm avè w, kiyès ki vole pi wo. Sa vle di la. M pè pou ou wi. Ou vle fè m santi la. Ou panse w pi gran ke mwen? Sa w genyen? E ou menm, sa w genyen tou? Kote w prale? Zam sa nan men w lan. M pa granmoun pou w ap mande m kote m prale zam nan men m. Sa sa regade w? E chèf ou ye? DCPJ. Epi lè m te kwaze w la w t ap kouri, w t ap fè je chèch, ou t ap di w inosan. E sou kou w te ye? Desann zam ou an tande, si w anvi pale ann pale. Demwazèl, desann zam ou an avan. Apa w fè, w ap desann zam ou. Dayè ou konnen yo ranfòse baz lan, yo gen sòlda dèyè do yo toujou. Bon, m vle w tande m, n ap repliye. M pral ranfòse m pou m ka vin mennen batay lan pi byen. Bòs la, fè m parèt twò lach. M pa renmen vi lach la. M te gentan kite kote m te ye a men. E mò m t ap fè kote m ye a, m vin la men m pa ka fè mò men. Tout jounen men son kouri, son chat. Non men, m pa renmen l konsa frè. 600. Yo, pou anpil respè m gen, eskize m si m ap pale konsa avè w men. M pa t janm gen kè pou m t ap fè vyolans. Ou konn sa trè byen. E son prizon m pran ki rann kè m chanje konplètman. Ou pa t gen kè pou w t ap fè vyolans men si yo jwenn touye w kounya y ap touye w men kounya w ap di m ou pa t gen kè pou w fè vyolans men. Ou pa asasen pa antre nan san men. Oh, pa met mwen nan bagay sa yo. Men m te wè fò m fè mò frè m pa ka ret san fè mò men. Ann degaje nou pou n kite lye an. Dayè sa m te bezwen an, m gen kontwòl li. Ban m di w yon bagay. Wè m pa wè yo la, se yon motivasyon l ye pou mwen. Sa vin rann ke m vin wè ke game nan pa piti nan men yo. E kounye a yo konprann batay la m t ap mennen an, e pa yon jwèt li te ye. E pou yo te kenbe l, pou yo te still toujou pran responsablite yo, pou yo te kenbe espas lan. Kòm ou kenbe m avan yè, w souke m, ou pran zam nan men m, ou remèt mwen. Kòm kote m te jwenn ou, m te jwenn ak tout madanm ou. Kot bò, kot bòs la? Kot Wildia? Ou pa janm di m anyen de Wildia. Yo Chachou, ban m di w yon grenn bagay. Ou wè zam sa? Ou wè zam sa cheri? An verite, m ka fè syèl la kont, kontre avèk tè a. Si zam sa ta menm gen tèt fè mal Chachou. Ou pale twòp wi men. E pa pale twòp! Fò m ba ou la kondisyon. Èske w konprann? M ap tande w men. Chachou. E pa zam ou mande m Chachou? Wi. Chachou, atansyon pou zam sa a pa antere w ankò. Ou mèt toufe mwen la wi. Èske w konn manevre zam deja? Chachou. Gad mesye! Ou mèt lage baz. M ap tann ou la. Chachou. Pa bezwen ale non. Chachou, zam mwen lanmou tande. Zam mwen lanmou. Wè sa li gen plis enpòtans ke madanm mwen. Kòman ou panse m pap tounen? Sandal mwen nan men w. Sandal la? Yes. Non ou mèt al avè l. Mèt al avè l? Ou mèt al avè l. Ou fè m konfyans. Pran sandal ou al avè l. E Sonami k avè w la cheri. Pa gen pwoblèm cheri ou mèt tann mwen la. M ap tann ou la. Kot Wildia? Nou met pye n atè la, m pa wè Wildia menm. 500. Wildia la, ou mèt tèt frèt pou li. Dayè m te gentan deplase avè l anndan forè an. M te mete l yon lòt kote. Ann deplase! M pral ranfòse m pou m ka fin mennen batay la. Ou wè aprè emisyon sa, m gen plas mwen kounya tande. Depi wè m, depi wè menm, se m pa ka al nan domèn. On pakèt lach nèg yo ye. Kòman ki sa? Se nou wè yo. Mwen Ee, bon sa, e pa le moman pou ap fè vyolans. Ou vin nan yon baz ou pa wè nèg, kounya w tonbe pè wi menn. Makita. Demare, demare, demare. Sa w banm zam bebe, sa w vle m fè? Èske w banm zam? Yo, fò n ranfòse baz la menn, fò n ranfòse l menn. Bebe ann ale, ann ale bebe. Sa k pase, sa k pase? Desann zam nan. Ou menm ki pou desann zam. Demwazèl desann zam ou an. Ou menm ki pou desann li. Demwazèl desann zam ou an. Oh! Sa w genyen? Apa mwen se banm kout baton. Kenbe la. Kout kenbe la.